Good afternoon, good morning, grand rising, grand rising. Bon sole, bon sole avèk pèp ayisyen. Bon sole avèk lemond. Jodi a, mwen salouwe nou nan non zansèt yo. Mwen salouwe fòs enèji ki kenbe lanati, ki pèmèt nou ba nou solèy, ki ba nou dlo, ki ba nou manje, ki ba nou enèji, tout sa ke nou bezwen nan lanati. Mwen vle voye onè respè pou the universe. Nou di l mèsi pou tout sa l ba nou, pou tout sa ke li fè. Mwen salouwe Mèt Gran Chemen, ki son beautiful samdi, ki se 8 jen, yon pozitiv mwa, ke nou di mèsi avèk sezon sa. Mèsi pou sa lanati ke ba nou. Nou di mèsi avèk sa. E nou di mèsi pou univers lan. Nou di mèt e Elegba ki gen enèji, ki kenbe fòs pou nou menm ki nan physical kò la, nou menm ki nan spiritual kò la, nou di mèsi avèk fòs sa, paske se li menm ki pèmèt nou, ba nou access avèk lanati, ba nou access avèk zansèt yo ki travèse avèk nou menm tou ki nan physical kò la. M leve pi bonè maten an, m te sipoze vin la pi bonè avan, te gen pil moun nan lanati, nan pak lan kote m konn fè videyo m yo. Men avèk regrè, ou konnen tanperati an bon, tout moun vin enjoy lanati, ki se nòmal. Ebyen, jodi an mwen menm, mwen salouwe tout eskòt marasa yo, ki se yon gran enèji nan kazmik lan. Nou di mèsi e nou salouwe tout egregò Ayiti ki reprezante nou, ki fè nou konn kisa nou ye la. But, m pap kite jou sa pase pou m pa fè ti videyo yo, paske se yon sèl jou samdi an m gen pou mwen jere de twa videyo, pou m jere de twa kilti videyo pou Ayiti, paske se yon pèp ki pèdi kilti l, se yon pèp ki pa konn, ki bliye kisa l te ye, ki pa konn kote l soti, e sa ki fè wè pèp ayisyen nan nivo dimansyon sa, mantalman, espirityèlman, fizikman, kiltirèlman, ki fè pèp sa fini, jan w wè pèp sa fini an, ki pap viv. Pèp ayisyen se yon pèp ki egziste, men yo pap viv. E pa sa k Ayiti yo sèlman non, ni sa k ap viv aleksteryè peyi a. M te vle pran tout lanati pou nou nan pak lan, men moun yo gentan gen kote ki gentan ap fè mizik, ap fè bri, m oblije vin kote ki pa tèlman gen twòp bri yo. Pase fò m soti yo m al jere sa pou m sipoze jere. Se sèlman jou samdi sa m genyen. Ebyen, ti bout videyo sa, m ap wè si m te ka fè plizyè ti bout videyo. Se yon ti videyo ke pou mantalite ayisyen nan tout klas sosyal yo nèt. Depi m di tout klas sosyal yo an jeneral, tout nèt. Se pa sèlman, alright, non mwen se Boukman, Bò Kay Manbo Inan, Ayiti revolisyon endepandan 1804, e Ayiti yon lòt revolisyon 2024. Make pawòl mwen. Ke l pa fèt jodi an, ke l pa fèt demen, fòk Ayiti soti anba esklavaj ankò. Pase nou menm pèp ayisyen, m pa kwè nou aksepte ap viv nan mizè sa, nou aksepte ap viv nan sitiyasyon ke sa n ap viv lan. Sa vle di ke si nou pa wè nou menm, nou nan mizè, nou anba esklavaj. Si nou pa wè sa, sa vle di ke nou tout mèt fouye yon tou ke nou mete tèt nou. Ok? So, pawòl pil social media yo, tout nèg, fanm, jenn fanm, mwen voye yon gwo kout chapo pou Konbit pou Lakay, ki ap fè yon gwo travay nan kominote a. E m pa regrèt m te vin jwenn platfòm sa a pou m te patisipe ladan l pafwa nan Zoom li yo. M pa regrèt. Idney, chapo ba pou ou. Tout Ayisyen ki ka wè pi wo de 5 dimansyon, de 7 dimansyon ke yo genyen an, ki wè pwoblèm nan, ki bezwen konnen kisa pou nou fè pou nou soti, pou nou vini avèk yon solisyon. Se pa sèlman de ti mesye yo ki ame avèk zam nan men yo, ke nou konnen ki kote zam nan soti. Se pa sèlman de ti mesye sa yo k ap kreye confusion nan kominote a. Se pa sèlman nèg k ap rele tèt yo politik yo sèlman pou n ap pale. E Ayiti pa gon vrèman politisyen. Ayiti nou gen konze, nou gen trèt. Ayiti pa gen politisyen. Kisa ki yon politisyen? Kisa ki yon gavenè? Kisa ki yon politik? Politik se syans. Èske nou ka konsidere Ayisyen k ann Ayiti yo se politisyen yo ye? Jenn fanm, jenn gason ann Ayiti yo, èske nou ka konsidere yo se politisyen yo ye? Non! Moun sa yo pa politisyen. Moun sa yo pa konn anyen nan science. Èske nou ka konsidere Ayisyen ki di konsa ke yo kite Ayiti, yo genyen PhD yo, yo vin, yo ba yo scholarship, yo vin chita Ozetazini, ok? Y al Kanada, y al an Frans, y ale fè scholarship yo. Oubyen sa ki t al nan lekòl prive Pòtoprens yo. Kay mè yo, kay pè yo, ki jwenn yon ti edikasyon plizoumwen, ok, ke timoun nou yo ki nan lise a, ke timoun nou yo ki nan sa n ap rele kolèj miks lan, ok? Èske nou, moun sa yo pa ta sipoze gen yon ti konpreyansyon de plis de sa ki pa jwenn yon resous ki plizoumwen pou yo ta edike tèt yo a? Se konsa l ta sipoze ye. Men se pa sa ki fèt. Ok? Se pa sa ki fèt. Paske moun sa yo ou wè k ap fè lòbèy nan Pòtoprens depi apre sou François Duvalier, k ap rele tèt yo politisyen, k ap rele tèt yo yo se gavenè, yo gen PhD yo, yo educator. Moun sa yo pi mal pase yon timoun ki pa t menm te chita sou ban lekòl yon jou. M konnen lekòl pa fè moun. Ok, lekòl ou al aprann sans lan pou w aprann ekri byen avèk vèb, grama, avèk tout sans ke lè w ap ekri, avèk pou si w ap kominike, pou ka kominike nan yon sans, si w konnen yon moun ki te aprann de twa an liy pandan w te lekòl. Men apre sa, politik se yon syans e lidè pa gen moun ki ka montre w lidè. Lidè se yon bagay ou fèt avèk li. Nou tout se yon lidè. Men kòman ou pral dekòde lidè sa a? Ki sa k reprezante ki sa w ye? Ok? Lè m ap egzamine, m pa t konn swiv politik ann Ayiti, ni m pa swiv politik ann Ayiti, jan de politik sa yo m p ap swiv yo tou paske Ayiti pa gen politik. Ayiti pa gen politisyen. Ayiti nou gen grangou, nou gen nèg k ap teworize kominote a, nou gen fanm k ap teworize kominote a, nou gen yon bann jenn gason ke nou pa kreye anyen nan peyi an pou yo menm, pou yo te okipe, pou yo jwenn travay pou yo fè. Si yo te gen kay y ap peye pa mwa, si yo te gen mortgage sou do yo y ap peye pa mwa, bil machin y ap peye pa mwa, lajan inivèsite pou yo peye pou pitit yo, ou pa t ap wè pil jenn gason, jenn fanm sa yo, chak kreye yon ti gwoup politik, chak kreye yon non k ap rele tèt yo nèg politan, nèg militan, fanm militanz. Nou pa t ap janm tande bagay sa yo, yo pa t ap gen tan pou sa. Ok, ou pa wè lè yo kite peyi a, yo vin tonbe nan yon lòt peyi, yo pa gen lechwa. Travay ke yo pa t ap fè ann Ayiti, fòk yo vin fè l isit, paske bil lan menm la a Sendomeng, se pa mwa ou peye kay. Fòk ou peye bil lan. Bil lan pa gratis. Sa vle di, ou pa travay, ou pa ka manje, ou pa travay, ou pa ka gen kote pou dòmi, ou pa travay, ou pa ka gen opòtinite si w bezwen yon bagay pou jwenn li. Se pa sa, se yon zam ou pral kenbe nan men w nan lari a pou w al teworize pèp la, jan w wè ti mesye yo ap fè l la. Se sèlman sa w ka fè l. Si nou pa kenbe zam nan fizikman nan men nou pou nou teworize pèp la, n ap itilize ti mesye yo, voye yo al fè kidnapin, al vòlò pou nou, nou menm n ap pran pa, l ap pot pati pa nou an ba nou, pou pèp la pa konnen se nou menm ki fè pati kidnape lan, kidnapin nan. Kounye la a menm, oudimwens, n ap pran jenn gason, jenn fanm, n ap di yo, e si m pran pati politik sa a, m ap ba nou yon djòb. Men nou pa konnen moun pa bay moun djòb sanw pa edike, sanw pa gon akademi eksperyans nan menw. Lè w gade jenn gason, jenn fanm an Ayiti ki nan politik, ki di w m ap ba w djòb sa a, si w al goumen pou mwen pou w ban m plas sa a. Ou pa ka bay yon moun djòb ki pa gen eksperyans, ki pa gen okenn fè fizikman kisa l te aprann nan pozisyon sa w pral ba li an. Se sa ki mete Ayiti nan nivo kote li ye la. Paske pa gen yon peyi ou rive, premye bagay y ap mande w, rezime w, ki esperyans ou, cover letter w, ki kote w t ap travay, konbyen ane ke yo bezwen pou pozisyon sa ou aplike a. Èske nou gen bagay sa an Ayiti? Non. Videyo a plis, konbyen Ayisyen, Ayisyèn, timoun kou granmoun k ap viv avèk PSTD, MS, narcissistic, konbyen Ayisyen ke nou genyen ki malad mantalman, fizikman, espirityèlman, konsyansman ki mouri an Ayiti. Se sa ke m pa kwè pèp ayisyen gen kapasite sa a, onològ nou yo, sakolajiko nou yo, yo gen kapasite sa a pou yo wè ke polis lan se yon polis ki nasisistik, ki mantalman malad, ki genyen PSTD, sa vle di lè w al nan military, ok, tèlman ou vid, tèlman ou lage bonm sou moun, kounye a ou vin twomatize, ou vin stress. Kounye a w pa ka panse a tèt ou ankò. Se pa jan de polis sa n ap gade an Ayiti? Se pa jan de lame sa n ap gade an Ayiti? Se pa jan de gouvènman sa yo n ap gade an Ayiti? Sa vle di selfish, yo pa bezwen konnen, moun p ap viv, moun pa ka soti, pa gen devlopman, pa gen edikasyon pou timoun yo. Dapre nou menm, nou pèdi 10 jenerasyon la, timoun ayisyen, yo deja se yon lekòl pèpè, lekòl la e akademi, kourikilòm lekòl la pa bon pou ayisyen, ok, yo pa wè, yo pa panse. Kòman w fè w konnen ou gen yon, pou ta gen yon depatman edikasyon, se Angletè ki ba ou depatman edikasyon, ok, se etranje ki kreye liv pou timoun ou yo. Kisa timoun yo pral aprann? Kisa timoun yo pral konprann? Timoun yo pa gen kourikilòm nan lang peyi yo, kourikilòm nan kilti peyi yo, nan istwa peyi yo. Ki politisyen ki ta konnen, ki pa konnen istwa peyi l, ki pa konn konstitisyon peyi l, ki se 20 me 1805? Konbyen politisyen an Ayiti oubyen avoka, nèg k ap rele tèt yo mèt la, ki konnen konstitisyon Ayiti? Ki konnen amori peyi an? Konbyen Ayisyen ki konn sa, pèp ayisyen? Nou menm ki konn ap sipòte koranpi sa yo. Yo pa konnen l. Konbyen yo menm ki konn vrèman jou drapo a ki se 20 me, se pa 18 me? Yo pa konnen l. Dapre nou menm, nou ta sipoze, kòm nou pa poze tèt nou kesyon, men m pa kwè nou bezwen pèdi tan nou poze tèt nou kesyon ankò. Non, m pa kwè nou bezwen pèdi tan nou poze tèt nou kesyon ankò. Paske mesaj la klè. Mesaj la klè avèk mantalite ayisyen. Mesaj la klè avèk Ayisyen ki nan gouvènman, Ayisyen ki pran pòz lidè politik yo an Ayiti. Mesaj la klè. M pa kwè nou bezwen plis esplikasyon nan sa. Nasisistikman, moun ki gen mantalman nasisistik, se moun ki pa ka panse, moun se tèt pa l sèlman l wè. Li pa ka panse, oubyen menm si l te ka panse, li pa wè, li pa wè pèsonn moun, sèlman tèt li. Ok? Sèlman tèt li. Se jan de nasyon sa a n ap gade an Ayiti. Se jan de pèp sa a n ap gade an Ayiti. So, se pa sèlman sa sèlman ki nan politik yo sèlman, non. Pase nou gen egzanp de nèg k ap rele tèt yo lidè yo. Nou gen, non, nou gen egzanp de nèg k ap rele tèt yo sektè prive la. Koranpi sa yo, bann gang, bann gang makiye sa yo. Nou wè mantalite yo, kòman yo pa moun, kòm se yon bann Arab, Siryen, Lèbaniz yo ye tou, avèk de twa ti grenn k ap rele tèt yo milato, m pa konn ki sa konnen milato reprezante. Moun sa yo pa moun, yo pa gen soul, yo pa wè, yo pa imen, Moun sa yo mèt di se son de clown yo ye ki lage an Ayiti, se son de clown ki lage, ki pa wè peyi, ki pa wè pèp, ki pa bay moun regle anyen pou yo, ki pa wè, ki pa pran timoun nou yo tankou moun, se jan de moun sa yo nou genyen. So, narcissistic Ayisyen, lè w ap gade, pou jan Ayiti ye la, se nou tout ki folle, se nou tout ki distress, se nou tout ki mantalman malad, se nou tout ki gen PSTD, se nou tout ki gen I mean, MS. Dapre obsèvasyon mwen, tankou m di nou, m pa t konn swiv politik an Ayiti, men apre asasinasyon Jovenel Moïse, se asasinasyon li ki fè ou vin aprann kisa ki Ayiti an. Nou konnen yo asasine menm 5 prezidan deja. Nou konnen anpayè Jean Jacques Dessalines, men peyi a pa t gen tout moun sa yo, nou pa t ko gen teknaloji an pou nou wè mesay la al tonbe jodi a, tout moun k ap vasiye, tout moun k ap ranse maten, midi e swa an Ayiti, nou pa t ko genyen enfòma, nou pa t genyen teknaloji an pou bagay yo te rive pi vit pase lontan. Zansèt nou yo lè yo te konn ekri on lèt, se pa lèt yo te konn ekri lèt la, se nan bato l te konn ale, ale aleksteryè peyi a, ale nenpòt kote lèt la prale a. Ok? Zansèt nou yo te toujou konn nan korespondan ekri pa lèt avèk gouvènman entènasyonal yo. Men se nan bato, lèt sa fè on mwa avan pou lèt sa rive kote l prale a. So, vwala. So, lè n ap gade mwen menm, lè m obsève, paske mwen menm, mwen se on pèp, mwen envesti an Ayiti, e m p ap janm give up envesti an Ayiti, m envesti nan timoun yo, paske lè n ap gade pèp ayisyen, se on pèp ki pa edike, se on pèp ki mantalman malad, se on pèp ki gen tout fòt de anxiety lakay yo, e se on pèp, ou pa wè menm si yo kite peyi an, y ap viv aleksteryè peyi an, yo prèske pa ka adapte yo antanke imen. Yo plis behave nan sans wololoy, pale anpil, joure, menm si w ta pote yon mesay ba yo, yo pa wè mesay la, paske yo plis kanpe sou zen, yo plis kanpe sou sa w di an pa bon, yo pa bezwen, paske yo pa gen kapasite sa w ap di an, menm si se lang ayisyen w ap pale, pou yo konprann sa w ap di a. Yo pa gen kapasite pou yo fè l. Lè fini se yon pèp ki vin, se tèt pa ase yo, yo sèlman yo wè. Paske nou te yon pèp ki te konn viv an konbit. Nou te yon pèp ki te konn viv ansanm. Nou se yon pèp nou te konn met tèt nou ansanm, nou separe sa nou genyen. Men nou pèdi tout kapasite sa a. Nou pèdi tout. Paske se pa t konsa nou te ye. Nou pèdi tout kapasite nou pou nou viv tankou imen. Nou pèdi tout. So, konbyen Ayisyen, paske menm topic videyo a, polis nou yo ki toujou ale nan training nan entènasyonal gouvènman. Yo pa pale lang kote y ale nan training nan. Dayè se Kanada, polis an Ayiti, se polis Kanada li ye, Kanadyen li ye. Yo moutre yo, jan w wè yo te konn, jan w wè polis ewopeyen kolon ap mete pye li sou kou e nou menm, lè w wè yo kanpe nou nan lari a oubyen lè yo atake nou nan lari an, nou wè kòman yo mete pye sou kou nou. Èske se pa menm bagay la ou wè k ap pase an Ayiti? Polis ki an Ayiti an, ki sa l fè? Se pa tire zam, se pa pran zam tire sou pèp ayisyen, ok? Se pa tire gaz sou pèp ayisyen san nesesite. E pa sa yo fè? Se pa detri, ok? Se pa detri pèp ayisyen jan yo vle, vide bal sou sivil lan, vide bal pou nenpòt jenn gason ki t ap revandike dwa yo nan lari an, se pa sa yo fè? Se pa sou avoka y ap vide bal, y ap bat, y ap maltrete? Lame a, pèp ayisyen mande lame a pou vin ede yo lè ti mesye sa yo ap teworize yo avèk zam nan men yo, k ap travay ankò pou gouvènman an, k ap travay ankò pou anbasad etranje yo, sitou anbasad ameriken, sitou depatman deta an Ayiti, depatman deta aleksteryè peyi a, Ozetazini. Se pou yo ti mesye sa yo ap travay. Kisa k rive? Ou pa wè lè y al pote sekou, lè yo kouri pou y al sove po yo devan anbasad ameriken an. Ou pa wè anbasad ameriken rele nèg k ap rele tèt yo chèf polis lan pou l voye polis yo vin tire gaz. vin tire bal reyèl sou pèp lan. Kòman w rele moun sa yo? Yo mantalman malad, narcissistic, yo pa wè Ayisyen, yo pa wè moun, nou pa moun pou yo. E sa k rive Ayiti? Se sa k rive pèp nou an. Kisa n ap fè pou nou soti nan sa l ye la? Kilè Ayisyen pral pran reskonsablite li pou nou wè ke nou pa gen zanmi, tout nèg an Ayiti, tout nèg ki nan gouvènman an, tout nèg ki nan nenpòt klas sosyal an Ayiti yo, yo tout se enemi nou. Sa vle di se kounye a nou wè, lè Divalye te kanpe on tonton makout pou l t ap elimine on bann on pakèt, menm si Ayisyen pa t rive nan nivo sa, m pa di nou Divalye se on sen. Pa gen on lidè k pase an Ayiti ki on sen. Men, lè w ap gade sa k pase an Ayiti la, dezòd ki fèt an Ayiti sou demokrasi kansè sa a, kòman nou rele sa? Peyi a fini nan men nou. Kisa nou pral fè pou nou pran eskanp figi nou? Pase lè yon moun narcissistic, se tèt palase, li gen PSTD, se kon moun ki t al nan Irak, ki t al nan Afghanistan, lè n ap gade jan de politisyen an Ayiti yo, lè n ap gade jan de polis Ayiti yo, jan n ap gade gouvènman an Ayiti a ki pa yon gouvènman. Kòman nou rele moun sa yo? Moun sa yo mantalman malad. Moun sa yo sick, yo, m pa menm di tromatize. Lè n ap gade timoun nou yo, yo pa wè timoun nou yo, se yo k pral ranplase yo. Pa gen lekòl, yo wè se tèt pa se yo wè. Yo wè pou yo pran milyon, milyon de dola pou yo pral achte kay nan peyi alekstranje. Kòman w rele moun sa yo? Yo sick. Yo malad. Moun sa yo, m pa konn ki grenn pou nou ta ba yo, pou nou konnen ke eske yo imen toujou. Se sa k rive Ayiti wi. Pou anpil nou menm ki pa konnen. Se ti mesaj sa, non mwen se Boukman. Se ti mesaj sa m te pote pou nou. Pase nou toujou fokis, yo mete fokis nou sou gang, gang, gang an Ayiti. Eske peyi an li rezine avèk gang ti mesye sa yo k avèk sapat, k avèk sapat nan pye yo, avèk yon bòks, yon bòksè sal nan dèyè yo, eske peyi an revyen avèk moun sa yo sèlman? Sa vle di, eske nou pa wè nou se yon pèp ki mantalman, fizikman, espirityèlman malad? Kisa n ap fè pou nou soti nan sa nou ye la? Li pa two ta, pèp ayisyen. Nou ka soti nan mantalite konsyans esklav sa a. Li pa two ta. Nou ka fè l. An nou mete tèt nou ansanm. An nou vini avèk yon solisyon. Lapatri an danje. Ayiti an gè. An nou di, an nou retounen viv tankou moun ankò. An nou sispann pran lòd nan men etranje ki pou di nou, an nou k ap ede nou, youn ap detwi lòt tankou Miskaden. On jan de moun tankou Miskaden. Miskaden menm on, menm on chèf katye li pa ta sipoze ye. Mesye a menm on langaj, menm pale li pa ka pale. Menm langaj li pa gen. Kounye a w wè k ap elimine moun, k ap fè egzekisyon an Ayiti. Nou menm n ap bat bravo pou li. Lè yo te di y ap fè nou youn detwi lòt, èske se pa sa k ap pase la an Ayiti? Y ap fè nou youn detwi lòt, y ap kite detwa nan nou, pou yo, y ap kite petèt yon san nan nou menm, petèt nou menm ki gen po klè menm jan avèk mwen an, y ap kite nou, yo pral vyole nou, jan yo te konn vyole nou sou koloni an, kounyela, menm pou yo vin fè Sendomeng, gen moun dòk po klè menm jan avèk Pòtoriko, menm jan avèk Sendomeng. Enben, si nou pa pran reskonsablite nou an men, pèp ayisyen, se sa wi k pral rive nou. Se ti mesaj sa m te pote pou nou. Polis, gouvènman, pèp ayisyen k ap viv nasisistikman, ki mantalman malad, pa gen family kominote ankò. Sa ayisyen m te konnen an, se pa yo menm m ap gade kounye a, paske mwen nan lè ane 80 yo, m te gentan fè yon ti esperyans te Ayiti. M te gentan fè yon ti esperyans ann Ayiti, m te gentan konn Ayiti. Menm si l te pi bon avan Divalye, men m te gentan fè yon ti esperyans ann Ayiti. Ayiti sa m ap gade la, se pa Ayiti sa m te konnen an. Tout moun pase yon bon jounen, bon samdi. Mwen salouwe nou. Se te Boukman, yon ansyen zansèt, yon ansyen soul ki retounen. A la prochaine.